Bonjou, bonjou tout le monde. Se ankò mwen, Marie-Flore. M ap mennen nou al fè yon ti travay avè m maten an. Yo rele mwen pou m antre travay. Se sa m t ap tann depi maten. Donk, m pral fè yon ti travay la. Nòmalman, travay lan, dèfwa se 7h30 pou 3h30. Yo rele m vè 8h15. Epi yo di m si m ka vini, ok, y ap peye m tout lè m konplè. M di wi. Poukisa m fè videyo a jodi an, mwen te vle fè yon ti pale de mwen. Donk, kòm nou konnen deja, non m se Marie-Flore. Gen plizyè moun k ap poze m kesyon, k ap plede mande m enfòmasyon de mwen tou sa, men maten an mwen te vle fè yon ti pale de mwen. Donk, premye kesyon m ap reponn, se gen moun k ap mande m ki laj mwen. Mwen, kòm tout Ayisyen, m pa vrèman renmen bay moun laj mwen. M pa renmen sa. Nan travay mwen, gen moun ki ban m, sitou granmoun yo m ap travay avè yo a, lè yo wè m, yo di, oh, toi, t'as quel âge? Je te donne 20 ans. Gen moun ki ban m 20 ans, gen moun ki ban m 26 ans, gen moun ki, men yo pa oze rive nan 30, paske tout moun ap di, oh, ou sanble yon timoun, ou sanble yon timoun, ou sanble yon timoun. E ke jodi a m vini, pou, m pa, kòm m di, m pa renmen bay laj mwen, m pa renmen fè sa. M pa renmen fè sa. Depi yon moun mande m laj mwen, m toujou vire bagay la yon lòt fason, de fason pou m pa bay laj mwen. Donk, maten an m ap di nou ki laj mwen. Mwen genyen, mwen fèt an 85, 1985. Donk, mwen ka di mwen genyen 34 an. M panse ke mwen reponn a kesyon sa jodi an, plis de mistè. Ok, lòt kesyon m ap reponn, se ke moun toujou ap mande m ki kote m abite. Adrès mwen, m p ap bay adrès mwen, m pa kwè moun janm fè sa, bay moun adrès yo tou sa. Men mwen ka di m ap viv o Kanada, a Laval, mwen te abite Montréal, e 2 zan de, 3 zan de sila. Kounye a m abite nan lòt vil, men vil kote m abite a se 5 minit, 5 minit de Montréal. Non, se adrès kote m ap viv lan ki 5 minit de Montréal. Montréal, Laval kole avèk Montréal. Se tankou fwontyè yo ye, men kote adrès mwen 5 minit de Montréal. Men Laval kole avèk Montréal. M panse nou m reponn avèk dezyèm kesyon an. Twazyèm kesyon an, gen tout moun k ap mande èske mwen marye. Men, paske nou pa swiv mwen vre sou rezo sosyo yo. Gen de kesyon moun pa poze moun. Èske m marye? Mwen, m toujou afiche m, afiche mari m. Donk, si nou bezwen plis enfòmasyon, nou gen dwa ale sou paj Facebook mwen e ke nou ap wè tout enfòmasyon sa yo. E ke pou m panse m tou reponn a katriyèm kesyon an, si m gen pitit. Wi, mwen gen 2 timoun. Premye tifi, premye pitit mwen son fi, li genyen 10 an. Dezyèm pitit mwen son gason, li genyen 7 an. Donk, wi, mwen gen 2 timoun. Mwen marye, mwen abite a Laval, e ke mwen gen 2 timoun. Mwen gen 34 an. Donk, yon lòt kesyon moun renmen poze m anpil. O cheri, si m ka posede w. What? Ou pa ka posede m, m pa yon objè. Yo konn posede objè. Epi, menm si m ta, mèsi, si w te ka posede m, se ou pa Dye, se Dye ki posede moun, m pa yon objè, m pa, ou pa Dye, ou pa ka posede m. Ok. Epi, pwofesyon m, m gon moun, m pa gen anpil moun ki te poze m kesyon sa non, men m gon moun ki te poze m ki metye m. Prezantman, mwen se prepoze o benefisyè. Prepoze o benefisyè lan, se moun ka di se moun k ap travay pou okipe ti granmoun, tou sa. Mwen, lè mwen kòmanse isit, mwen kòmanse a préposé aux bénéficiaires, mwen travay nan centre d'hébergement et tout. Maintenant, je suis aux études. J'étudie éducation spécialisée. M pa konnen si nou konnen tèm sa. Petèt pou moun isit, wi, pou moun Ayiti. Kòm lè ou nan éducation spécialisée, sa m ap etidye an, donk, mwen ka travay lekòl, mwen ka travay nan sant jenès. Sant jenès se kote lè timoun gen pwoblèm avèk fanmi, paran yo, epi gouvènman an pran yo nan men paran yo, yo mete yo nan kote sa. Donk, fòk yo gen moun pou ki ap travay avè yo, gen diferan, gen sikològ, gen edikatè, gen edikatè espesyalize, gen tout jan de moun. Mwen, m ka travay nan sant d'hébergement osi, nan bay pèsòn aje fè aktivite, moun ki gen pwoblèm mantal. M ka travay kote edikasyon espesyalize a, li pèmèt ou travay nan tout, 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 tout enstitisyon gouvènmantal oubyen prive oubyen konpayi, pe enpòt sa l ye a, depi gen moun k ap viv nan milye an, yo ka bezwen yon edikatè, yon edikatris espesyalize. M fèk fini premyè ane mwen, se 3 zan, mwen fèk fini premyè ane mwen, m rete 2 zan pou m fè, se nan yon kolèj m aprann, m rete 2 zan pou m fè l, epi m panse apre sa, m pral fè yon bakaloreya a linivèsite, epi pou mwen ka travay. Donk, se sa. Mwen byen kontan fè ti pale sa avèk nou. Si nou gen lòt kesyon, nou gen dwa poze mwen. M ap prèt pou mwen reponn a tout kesyon. Non, nòmalman mwen travay le swa, men m pa konnen si akoz de lekòl lan, m vin santi m fatige. Donk, lè m al travay le swa, m antre vè minwi, m santi m twò fatige. Lè konsa, m pa ka dòmi toutswit lè m antre an. E ke m santi m fatige, m pa ka travay lannwit ankò. Donk, m ap plede rele yo pou yo ban m travay maten, pou m wè si m te ka konpanse. Epi, mwen renmen vi familyal lan tou. Donk, avan lè m al travay, e lè mari m antre, se lè sa mwen menm m gentan sòti. Donk, lè m vin antre, mari m ap dòmi. Epi, lè la, li menm l al travay a 4 è di maten, mwen menm m ap dòmi. M pa renmen vye bagay sa. M pito travay mwens ke m nan vi sa. M pa renmen, m renmen vi familyal. Tankou, timoun yo al lekòl, m al travay, mari m al travay. Epi, menm si nou pa antre tout, nou tout an menm tan, youn antre a 4 è, youn antre a 3 è, nou antre, men nou fè sware a ansanm, nou pase tan ansanm. Men m pa renmen vi, m ap antre, w ap sòti, m pa wè w, lè m te vini w ap dòmi, m ap dòmi, m pa renmen sa. Donk, se poutèt sa, mwen t ap plede rele, rele travay lan pou yo mete m maten. Donk, finalman, yo rele m maten an, ke m pral travay, epi pli ta, m ap lakay mwen avèk fanmi mwen. Mwen renmen nou anpil. Abòne, abòne, abòne sou chanèl lan. Paske m pa vrèman, chanèl mwen pa vrèman grandi jan pou l ta grandi an. Paske akoz de lekòl la, m al lekòl, li difisil pou m fè, li difisil pou m fè videyo. Lè konsa, m al lekòl. E men, videyo a pa vrèman difisil, non. Se editing nan ki difisil. Fè videyo a, pale, bagay sa yo, ou gen dwa prepare yon, ou gen dwa prepare yon sijè ou pou pale de li. Wi, ou fin pale, men se edite videyo an ki difisil. Paske fò koupe sa, fò koupe sa, fò si w te di sa, ou pa vle di sa, fò koupe l, ou rekòmanse, rekòmanse. Donk, sa pran anpil tan, anpil tan. Se sa fè m pa vrèman gen tan pou m fè videyo. Men m panse, pandan vakans lan la, si m pa travay twòp non plis, e ke m ap ka fè plis videyo pou chèn mwen ka grandi pi vit. Paske se sa, m pa, akoz de m pa lage anpil videyo toutan, vin fè ke li pa ka grandi nan a ritm pou l ta grandi an. Donk, se sa. M pral rive la. Men, bon, m pral rive. Pandan se tan m ap di m pral rive a, sa pral pran m 10 minit pou m rive, wi, a vrè di. Donk, men m pi pre. Vwa yo yon ti jan konjesyone la. Li, dabitid li konn fluid. Men yon ti jan, pa tèlman konjesyone non, men kanmenm, sikilasyon an li ralanti, li o ralanti. Se sa, mwen pral fè 8 è tan la. Nòmalman, m ap fini a 4 è. M ta sipoze fini a 3 è 30, piske yo te rele m ta. Donk, m ap fini pli ta ke sa, men m ap fè 8 è tan m parèy, y ap peye m li cash. Men pa cash, y ap peye m li parèy. Donk, se sa. Non, se sa lavi. Kanada se pa fasil. M pa kwè gon kote sou planèt la ki fasil. Pa gon kote ki fasil. Il suffit d'avoir du courage pour travailler parce que on sait qu'est-ce qu'on veut, où est-ce qu'on va. Donc, on s'y met. Hey, je sais même pas où est-ce que je vais. Je connais pas vraiment l'endroit. Je connais pas vraiment l'endroit. Je suis venue ici une fois seulement. Mais c'est où? Une fois, c'est pas suffisant. Je connais pas. Est-ce que ça c'est sens unique? Non. Je connais pas. Je sais pas, je descends là. Maybe. Par contre, on va, ça c'est Marseille. M te vini yon sèl fwa la, men lè m te vini an, te se yon ka de nwi m te vin fè, de nwi, lè sa m te vini a 11 è, a minwi, 11 è. Donk, m pa vrèman konn kote a. M pral vire. M pa vrèman konn. Oh, kote m pa rive, m kwè m rive. Ah, men ni, men ni, men ni, m rive. Men se difisil, se pa fasil non pou m jwenn estasyonman. Ah, men ni, m rive. Donk, m pral vire, yo di m se sou dezyèm etaj. M pa kwè la, non. M pa kwè la, non. Talè, ban m avanse m. Se Eloria Lepage. Ah, la, se pa la, non. Sa se yon apatman, wi. Oh, men m pèdi. Se yon apatman ki la. Oh, men ni, men ni, men ni. Ah, li la, li la. Ok, ok. C'est ici. Voilà. Kote w ka rete, gen kote se peyan. Si w rete la, se nan moun nan zòn nan pou ki estasyone la. Donk, oh, m rive la. Li te difisil, difisil, difisil pou m jwenn estasyonman. Menm anndan nan parking nan, nan estasyonman yo a, m pa ka jwenn sa, m pa ka jwenn plas. M oblije al kanpe jis deyò. Hey, donk, mwen rive la, dezyèm etaj. Bon, mwen kòmanse la. Mwen menm ki te bezwen retounen lakay mwen, mwen jwenn fanmi m. Men m oblije ap fè overtime. M oblije fè yon doub. Paske yè m pa t travay, donk yo mande m pou m rete, donk m tou rete. M ap fini a 11 è. M ap tou fini a 11 è, m ap rive lakay la vè minwi. Sa m pa t vle a li k rive. Donk se pa grav, se pa chak jou m fè sa. Men li trè fatigan. Kounya m nan poz. Kounya la m nan poz. M pran 45 minit de poz. Apre sa m retounen al panche. Poz mwen fini la. M pral retounen sou etaj la. Poz mwen fini. M ap retounen travay. Oh Seigneur, m fini la. Donk, m pral antre lakay mwen. M vrèman fatige, m brile, brile, brile. M sot fè 16 è de tan ap travay la. M brile, m antre lakay mwen la. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv videyo a jodi an, ki te fè tout pakou la avè mwen. À bientôt, bye bye. Pa bliye abòne.